Salut tout moun, byenveni sou chanèl Djoka Tech lan. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman w kapab mete yon foto antye sou pwofil WhatsApp ou. Alò, si m ta pran yon egzanp la, mwen ta moute sou WhatsApp epi mwen ta bezwen mete yon foto. Èske w konprann? Ok. M pral chwazi yon foto. Alò m chwazi sa. N ap wè la, swa yo ban mwen pou m mete pati anlè a osinon pati anba a. Alò nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman w kapab mete tout foto an nèt e sou pwofil WhatsApp ou. Alò pou w fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon. Aplikasyon sa li menm li disponib sou Play Store. Alò n ap moute sou Play Store. Ok. E lè n rive sou Play Store, n ap ekri What Crop. N ap ekri li. Ok. Alò men aplikasyon an. Alò ou menm w ap enstale li sou telefòn ou. Mwen menm mwen te deja enstale l, m ap jis klike sou ouvri. Ok, n ap fè yon ti tann li. Ok, imedyatman aplikasyon an li menm li fin ouvri, w ap klike anba a la pou chwazi foto ke ou bezwen mete sou pwofil ou an. Ok, n ap klike la. Epi n ap klike sou gade. Ok, m pral chwazi foto an. Ok, men ni la. Imedyatman ou fin chwazi foto an, li parèt konsa. Alò w ap klike anba a la nan ti sin sa la. Epi w ap klike sou tèmine. Alò foto an li menm, tout li menm parèt sou pwofil ou. Alò se tout sa nou te genyen pou jodi a. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.